J'ai une question, Moïse Jean Charles. Oui, oui. Est-ce que tu connais Garry Conille très bien? Oui, oui. Ki moun sa? Ah, d'accord, d'accord. Et qui est-elle? Excuse-moi, excuse-moi. Qui est-il? Et c'est un personnage extrêmement important dans le pays. Ok. Attendez-moi, Moïse Jean Charles, attendez-moi. Je pose une question. Je pose la question d'abord. Je pose la question à le monsieur Garry Conille. Le monsieur Garry Conille, est-ce que tu as recevoir un mandat pour devenir le premier ministre? Se pa manda. Ok, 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 je comprends. Ok, ou pa pale fransè. Ok, ann pale an kreyòl pou pèp la plis konprann. Ok. E kòman ou fè la? N ap travay sou li depi dèzane. Ah, nou t ap travay sou sa trè lontan? Ok, ok, j'ai compris. Ok, m konprann. Moïse Jean Charles, nous allons continuer. Nous allons continuer. Nous allons continuer. Ok, si vous connaissez le premier ministre très bien, qui était-il? Il était un ex-premier ministre. Ah, ok, ok. Est-ce qu'il connaît l'État très bien? Il connaît l'État très bien. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. Ok, il connaît l'État très bien. Ok. Il sait diriger. C'est pourquoi on a identifié. Mèsi, mèsi, mèsi. Premye minis, pourquoi tu étais là? Sante, imanitè, ekonomik. W ap bay tèt ou manti. Ah, ok, ok. Ok, ann pale kreyòl, ann pale kreyòl. Kòman e kreyòl w ap pale? Ann pale kreyòl. Ok. Men, poukisa nou mande twoup militè Kenya yo? Frajil. Ah, paske yo frajil? J'ai une question. Monsieur le Premier ministre, environ konbyen yo ye konsa? Yo di n plis ke 500 000 deplase. 500 000. M konnen yo di, moun, pèp la di 400. M konnen m tande jounalis yo ap di 400. Ok, men Premye minis Caricom, kisa yo pote pou nou konsa? Kisa yo pote pou nou konsa? Kolera, pwoblèm, paske nou tèlman ap. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. Oh! Kolera, pwoblèm, w di m la, tout bagay sa yo, tèt. Men anviwon konbyen mwa l ap fè konsa? Konbyen mwa l vin fè konsa? Egzakteman 20 e kèlke mwa. 20 e kèlke mwa? Ah, ok, ok, ok. Men, fò w pale avè pèp la, wi, mesye Garry Conille. Fò w di pèp la kisa twoup militè a li menm pote pou yo, e kisa l ap kite pou yo. Se ke m ap sot deyò a pou m di popilasyon an, men sa m pwomèt ou sou 20 mwa. Mesye Garry Conille, si nan 20 e kèlke mwa, sa w di a pa mache, èske w vle m montre w kisa pèp la rezève pou ou? Ebyen, men sa pèp la rezève pou ou. Which body? The very body wey I get am no be wey I get. Jesus! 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 Ah! Oh my God!